Sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye? Men yon enfòmasyon ke m pote pou nou maten an. Ki enfòmasyon li ye? Ebyen, se yon enfòmasyon sou kesyon migrasyon an. Ebyen, nou tout konnen ke nou te depoze papye. Ebyen, maten an, mwen vin di nou ki rezon ki fè nou poko jwenn papye, pou moun ki poko jwenn papye yo. Non. Men gen anpil moun ki jwenn papye a deja. Sa se premye moun yo ki te gentan enskri bèl bonè, yo te gentan ba yo papye a. Kòman yo te ba moun sa yo papye? Moun yo te depoze papye a, yo te ba yo yon resi. Ebyen, lè papye a soti, migrasyon te voye yon mesaj ba yo oubyen l te rele w dirèk pou l te di w papye w la soti pou w kapab pase pran l. Li te di w ale sou sistèm nan, enprime feyè pou te kapab al peye a. Men kounya, migrasyon mete yon lòt bagay, se pou w kapab di kòman w ap peye lajan an. Èske w ap peye l sou entènèt, ki vle di avèk kat kredi, debi ou kredi? Oubyen si w ap peye l prezansyèl, sa vle di èske w ap prezan nan biwo migrasyon an pou w al peye l? Si ou di w ap peye l nan lin nan avèk yon kat kredi, ebyen, w ap kapab rantre nan perfil la pou kapab di sa. W ap fin di sa, apre sa y ap ba w randevou pou kapab al pran papye w la. Men, si se prezans ou ou pral bay nan migrasyon an, sa vle di ou prale nan migrasyon an pou al peye dirèkteman, ebyen, y ap ba w yon randevou. Kòman w ap fè sa? W ap rantre sou perfil la ankò, epi w al nan aplikasyon. Lè w rive nan aplikasyon, y ap di w kòman w ap al nan kote ki di peye a, w ap klike sou li. Y ap di w èske w ap prezan nan biwo a oubyen èske w ap peye avèk yon kat kredi. Si w se yon moun ki gen yon kat kredi oubyen yon kat debi, w ap seleksyone li menm. Lè w fin seleksyone l, w ap antre nan sistèm nan la toujou pou kapab ranpli, pou kapab peye l nan sistèm nan avèk kat kredi w la. Men, si w se yon moun ki pa gen yon kat kredi oubyen yon kat debi, ou prale nan biwo a, ebyen w ap pran l nan biwo a. Kounya vin gen yon bagay ki pi dwòl, se sa k fè m ap tou di nou, pa prese, pa prese asepte l. Poukisa pou pa prese asepte l? Paske yo gen yon amand ke y ap touche 1000 pesos si randevou ou pran an ou pa ta prezan. Sa vle di, si yo di w jedi k ap 5 janvye, ou pa ale 5 janvye a, w ap gen yon amand 1000 peso pou pran, pou peye epi pou kapab tounen pran yon lòt randevou ankò. Sa ap difisil pou nou. Sa vle di, se pou w konnen byen ke w ap disponib nan jou sa a pou kapab pran randevou a. Lè sa a, si w di prezansyèl, apre sa y ap ba w yon randevou, ou pral pote 2000 pesos nan biwo migrasyon an. Men, si ou ta rate randevou sa a, pa bliye m di w gen yon amand de 1000 pesos. Sa vle di, si w rate 2 randevou, w ap peye 2000 pesos. Si w rate 3 randevou, w ap peye 3000 pesos. Ebyen, se te zanmi w, Monsi Joseph. Pataje videyo a pou l rive jwenn anpil, anpil lòt Ayisyen ki deja depoze papye pou yo kontinye sou lòt sistèm nan. Sa se yon lòt sistèm ke li ye. Pa kouri, pa kouri, pa kouri al sou li konsa, konsa san w pa konnen. Poze kesyon anvan, nou disponib, n ap reponn kesyon w lan. Ebyen, si w wè migrasyon an te pran yon ti tan ke l potko remèt ou papye w, se pou sa. Paske li te modifye bagay yo, li vin di fòk ou pran randevou pou w al peye. Sa vle di ou pral peye papye a anvan. E oparavan, se te lè yo te ba w papye a, lè sa w te peye. Paske mwen fè sa pou moun deja, gen moun papye yo soti, mwen enprime yon feyè ki di pou l peye. Moun nan ale nan direksyon jeneral de migrasyon, l al peye, yo ba l papye l avèk yon randevou. Men kounye a, se pa konsa ankò. Ebyen, si w renmen travay la, m ap mande w pataje l, pataje l avèk fanmi w, zanmi w, sè w, tout moun ki antoure w. Pataje l nan kèk gwoup pou yo kapab jwenn papye yo rapid. E gen anpil moun ki pa ale Ayiti, se pou sa, paske papye yo espire, yo pa vle, yo pa ka monte, apre sa, kisa yo fè? Yo rete. Men si yo te gentan konn sa, yo t ap fè sa pou yo te kapab jwenn papye yo. Oubyen ou menm ki poko fè sa, fè sa. Ou ka al nan yon sant entènèt pou di kòman w ap peye. Èske w ap al nan biwo a oubyen w ap peye avèk yon kat kredi. Sèke mwen di w konsa pa kouri pran randevou san w pa konnen si w ap disponib. Pataje l pou nou silvouplè. Mèsi. N ap pran randevou pou yon lòt videyo ankò.